Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jan nou wè m sa se mwen ki vin dirèk la. M konnen gen anpil nan nou ki te konn gade show a m te konn fè a. Ki te sou paj mwen ki se Vin Dirèk TV Show sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram m te konn lage l. E m deside vin ak yon lòt bagay. M ap fè l yon lòt fason. M gen yon lòt fòma. Lontan m te konn pran atis la m entèvyouve l, m poze l kesyon. Epi mwen fè show a. Men kounye a m ap deside fè l yon lòt fason kijan m pral fè l. Ou menm ki gen yon istwa w rakonte, ou menm ki gen yon bagay k ap fè w mal, ou menm ki gen yon bagay ki deranje w, ou menm ki gen yon pwoblèm w ap andire nan moman, ou menm ki gen yon bagay ke w veki, ki te fè w mal. Ou bezwen rakonte l, e ou ka fè l diskrètman. Lè m di diskrètman, men ki fason. Si w vle diskrètman, men ki fason. Ou ka chwazi voye odyo a ban mwen, ou pa kite met ni foto w, ni videyo w sou li. Lè sa m ap lage, lè sa mwen k ap lage l pou ou. Ou ka chwazi di Manno oubyen Emmanuel, paske yo rele m Emmanuel François, men yo gen sinon Manno. Ou ka chwazi di m konsa, m vle pou w rakonte istwa a pou mwen, se pa pase vwa m. Lè sa m ap rakonte l, m ap repòte sa w di a. Si w vle tou, ou ka chwazi ban m videyo a, epi mete videyo a pou ou, pa gen pwoblèm. Lè sa imaj ou ap parèt. Ou ka chwazi ban m odyo tou, ou voye l ban mwen tou, mete foto sou li, san pwoblèm. Men il sifi ke w ban m yon istwa ki vrè, yon bagay ki reyèl, yon fè, yon bagay ki konkrè, yon bagay ke w viv. M pa vle yon bagay ki imajinè. E n ap jwenn, n ap lage l ni sou YouTube, ni sou Facebook, ni sou Twitter, ni sou TikTok, ni sou Instagram. L ap sou tout paj sa yo. Lè w lage l. Ebyen, m ap tann nou. E nou ka voye istwa yo ban mwen. E sa w veki a, sa k pase w la, ou ka voye sou Vin Dirèk, VINDIREK, Vin Dirèk 9, chif 9, a komèsyal gmail.com. Si w vle tou, ou ka voye l nan WhatsApp ba nou, se 33 72 08 02. W ap met plis 509 devan l, 33 72 08 02. W ap voye l pou nou, epi nou menm n ap ka pataje l a piblik la pou ou. Dakò? N ap tann ou byento, paske nou pral kòmanse a istwa yo. Nou kòmanse jwenn kèk istwa ki vrèman touchan. Ou ka kriye, ou ka fè sa w vle. Si w ap rakonte istwa a, ou kriye, pa de pwoblèm. N ap fè sa w vle a, se emosyon l ye. Paske e ou ki te veki l. Nenpòt sa w vle fè a, ou vle rele anmwe, rele anmwe ladan l. Sa w vle fè a, fè l. Men se fè ke istwa a reyèl. Paske nou chak ap viv la, nou veki yon bagay. Nou chak nan moman an, nan yon bagay k ap travèse nou ke n pa ka pale l. Gen de moun ki anvi pale men yo pa ka pale. Gen moun ki ta renmen pou moun tande vwa yo. Nou la pou vin dirèk. Men fò w vin dirèk. Vin dirèk, men fò w vin dirèk avè l fò nou tout verite. Trè byento, n ap avèk ou.